Bonjou tout zanmi Fofo m yo, zanmi m yo ki renmen m anpil anpil, woy! Kite m di nou timoun. M gen anpil moun k ap di m yo gen pwoblèm nan koup yo. Ban m di w, pwoblèm nan se pou nou tout li ye. Si w pa vle gen pwoblèm, al jwenn mèt mèt ou, ki se Bondye. E mouri pou ta mouri. E m pa vle w mouri zanmi m yo. Kòman w kapab fè m di m depi w ap viv fò w gen pwoblèm, oke? Fòk nou gen pwoblèm. Ou pa ka di m ke depi mari w twonpe w, w ap kite l. Oubyen madanm ou twonpe w, w ap kite l. Kòman? Erè pa imèn ankò? L'erreur est humaine! Tout moun kapab fè erè. Zanmi m yo, m pap di nou al fè betiz. M pa di nou al twonpe, oke? Men m di nou, sa ka rive. Mari w ou madanm ou twonpe w. Kite m di w. Mari w oubyen madanm ou m pa konnen jan l ye a. E le pli souvan se gason yo ki gen pwoblèm lè yo twonpe yo. M konnen gen anpil fi nan zanmi m yo, yo twonpe yo 1000 fwa deja yo padone. Se byen. Ou pa ka kite mari w paske l twonpe w. Pouki? M pa di w al twonpe non. E pa sa m di. Sa ka rive. Yo ka. Nou konprann. Si l ap bat ou, li pa gen respè pou ou, l ap joure w devan moun, l ap maltrete w. Wi. La si w di m ou kite l, a, m p ap di anyen non. Ou gen rezon. Ou grangou l gen lajan l pa vle ba w manje. Kite l. Kite l. L ap bat ou. Kite l. Men si se yon ti twonpe l twonpe sa e pwoblèm pa l a Bondye. Poukisa w vle kite l pou sa? E lè w fini kisa w pral fè? Kisa w pral fè di m? Ou pral chèche yon lòt? E lè w al chèche lòt la li p ap twonpe w? Yo tout pa bon! Yo tout ap twonpe! Pa fè sa! Pa fè sa m di w! Pa kite mari w paske l twonpe w. Al chèche l back. Al chèche l mwen di w. Humm. Nou toujou ap kite, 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 kite. Aprè n ap vin plere nou pa gen madanm, nou pa gen mari. Epi gason yo. Depi w wè yo rantre nan kwizin nan pou y al fè yon ti manje. Tout kò grate pran yo. Nou pa ka viv san fi a vre. Fi a, ou ka viv san gason an? Manti. Zanmi w di w manti. Fofo n di w manti. Bondye di. Jezi di. Il est pas bon que l'homme soit seul. Ki an l ap manti? Depi kilè Bondye konn manti? Ou pa ka rete sèl. Ou konn sa trè byen. E ou fè m konprann ke li kite m, li twonpe m, m ap kite l. Kite l non. Lè w fin kite l, ou pral pran lòt, lòt la ap twonpe w ankò. Ou pral pran lòt, l ap twonpe w ankò. Ou pral pran lòt, l ap twonpe w ankò. M di w pa kite l. Pa kite l. Fi a ki twonpe l la oubyen avèk moun li twonpe l la ou gason an sa l te ye a, e pa sa l ap tann. Poukisa w kite l ganye? Egare w ye? Pa kite! Zanmi w di w pa kite, konsèy mwen sa pou w pa kite paske w twonpe w, e sa m di w. Li fè mal vre. Lè moun nan kite w nan kay la, l al bagay. M p ap di gwo mo. Li kite w, ou vin konnen. Menm si w ap bagay, gen yon fason w pral redi zòrèy li. Li p ap janm fè sa ankò non. Epi si l twonpe w, si gen twonpe nan bagay la, gen yon bagay ki pa ale. E sa m di w, m konnen gen moun, li pa bezwen pou yon bagay pa ale, pou l bagay. Gen yon fason pou w ye, lè moun nan twonpe w la, oubyen gen yon fason pou w ye. E l p ap fouti fè sa ankò. Si nou vle konn ki fason pou nou ye, n a ekri l anba kòmantè a, epi mwen m a di nou kijan pou nou ye. Paske, m kòmanse, m ap fini. M ap di w kisa pou w fè. Ou menm zanmi m k ap gade m la. Se ti konsèy mwen pou ou jodi a. M renmen w anpil. M kwè ou renmen m tou. Ou menm k ap gade m jodi a, ou tonbe sou mwen konsa, yo pataje l avè w. Abone. Abone, w ap jwenn anpil bagay. Ou p ap regrèt. Mwen di w p ap regrèt. E sa m di w, ou p ap regrèt. W ap jwenn. E m kwè m ap jwenn lanmou. Ou gen anpil pou ban mwen tou. Epi, ekri yo anba kòmantè a, paske mwen menm, m pa dakò pou n ap kite mari nou oubyen madanm nou, paske li twonpe nou. Se vre maladi a, li kapab mennen maladi pou nou. Nou gen yon fason nou kapab konprann si li pa malad. Nou kapab fè sa. Mwen di w wi, si w wè l ap maltrete w, li pa peye kay la, kite l. Kite l mwen di w. Epi gen yon seri fi k ap di, mari m twò kolan. Madanm mwen twò kolan. Voye l al.